E videyo jodi a, n ap fè l espesyalman pou moun Ayiti yo ki gen yon kont Facebook ki ta renmen monetize l, men yo pa gen posiblite a. Nou pral aprann nou kijan w ka fè sa byen fasil. Ok, ann ale. Pou nou fè sa, avan nou al sou Google la dabò, nou prale sou Play Store a. Avan n al kreye kont Proton nan sou Google, nou prale sou Play Store, n ap make Proton VPN pou nou telechaje aplikasyon. N ap peze Proton VPN, epi n ap chwazi Proton VPN nan. Kòm mwen, mwen te gentan genyen l deja. Kòm mwen menm mwen te gentan genyen l deja. Ou wè la yo mande pou m aktyalize l, m ap aktyalize l. Ok, e pa fòseman sa ki enpòtan, se telechaje aplikasyon. Kounye a sa n ap fè, nou prale sou Google, n ap make www.protonvpn. Ou wè l gentan monte anlè a la. Ok. Ou wè la, yo di nou Get Proton VPN. Pou nou gen Proton VPN. N ap peze sa. Ok. Talè. Ok, bref, ou wè la. Sa se tout òf ki genyen yo. Sa se pandan 2 ane nou kapab peye. Chak mwa nou ka peye 4.49 dola pa mwa. Sa pandan yon ane, 4.99 dola pa mwa. Ok, men sa pandan yon mwa, pandan yon mwa nou ka peye, chak mwa nou ka peye 9 dola pou 99 nan kou. Mwen menm se plan sa m genyen, 9 dola pa mwa. A raple ke Proton VPN nan, selon mwen menm, se meyè VPN ki te ka genyen an tèm de chanje lokalizasyon. Ok, wè la, sa se vèsyon gratuit la, Proton Free. Avèk Proton Free a, ki ou gen aksè konekte yon sèl telefòn oubyen laptop, epi tou w ap gen, kòman dirèj, m kapab di w megabyte ilimite. Ok? Sa n ap fè, n ap peze nan vèsyon gratuit la. Kòm si nou chwazi vèsyon peyant yo, pa egzanp, si nou chwazi vèsyon peyant 9 dola pa mwa, n ap chwazi Get One Month Plan. Si n ap chwazi plan 9 dola pa mwa, kòm se vèsyon gratuit la, kòm majorite lan nou, pandan nou Ayiti a, nou gen dwa pa gen aksè ansanm avèk yon kat de kredi oubyen aksè avèk kòb la pou nou peye pa mwa, n ap chwazi vèsyon gratuit la, n ap peze Get Proton VP, Proton Free. Ok. Sa pa si enpòtan ke sa. Ok, wè la yo di nou sa, si nou pran vèsyon peyant la, men tout aksè n ap gen, n ap gen aksè ansanm avèk tout aplikasyon ke nou te gen anpechman oubyen nan rejyon kote nou ye a, oubyen nan peyi kote nou ye a, ki pa t aksesib ansanm avèk vèsyon peyant lan, n ap gen aksè ansanm avè yo. Epi nan vèsyon peyant lan, n ap gen aksè avèk 11 000 sèvè, plis 110 peyi. Apre sa, n ap gen aksè a konekte 10 aparèy an menm tan avèk vèsyon peyant lan. Nou pral, kòm se vèsyon gratuit la n ap jere, n ap prale nan kontinye avèk, ok, n ap peze. Ap fè yon ti tann. Ok. Dabò la, sa n ap fè? La n ap antre. La n ap antre yon kont Google. Asire ke nou gen yon kont Google. Asire ke nou gen yon kont Google. Men, kòm mwen menm mwen deja gen yon kont deja, si toutfwa nou poko gen yon kont, n ap antre kont Google nou, epi n ap kontinye avèk kòmanse itilize Proton VPN. Kòm mwen, mwen gen yon kont deja, sa m ap fè, mwen prale nan iniciar sessão. Wè la yo di, já tienes una cuenta. Kòm mwen deja gen kont lan deja, mwen prale nan iniciar sessão. Nan initial session an, yo mande pou m antre kont mwen genyen an deja. Apre sa, nou prale nan kontinye. Ok, la yo mande pou m antre modpas la. Ok, apre nou fin kreye kont lan sou Google, epi lè nou fin telechaje aplikasyon an, nou pral chache aplikasyon an. Dabò, n ap moute sou aplikasyon an. Ann fè yon ti tan l ap ouvè. Ok, wè la yo di deja, yo di nou byenvni. La yo di nou kontinye tankou yon envite oubyen n ap ouvri yon sesyon. Kòm nou te gentan kreye kont lan deja, n ap ouvri sesyon. Ok, m pral antre kont pa m lan. Bon, yo gentan ban mwen kont lan la. La m antre Gmail la. Sa e menm Gmail ke nou te mete sou kont lan lè nou t ap kreye l sou Google la. N ap fè kontinye. La yo mande nou modpas. M antre modpas la. A raple nou menm kont Gmail nou te mete sou Google la lè nou t ap kreye kont Proton VPN nan. E menm li menm n ap itilize sou aplikasyon an. Ann fè yon ti tan l ap mache. Fè yon ti tan. Ok, wè la, espesyalman la, yo di mwen Repiblik Dominikèn paske VPN nan poko konekte. Ok, dabò, mwen pral chache. Mwen pral chache nan lis peyi yo. A raple ke vèsyon gratuit la gen 5 peyi ke ou ka itilize nan vèsyon gratuit la. Ok, men tankou vèsyon payant lan, ou ka chwazi nenpòt peyi ou vle a. Tankou mwen, men vèsyon payant lan mwen genyen, mwen ka chwazi nenpòt peyi oubyen nenpòt vil ke m vle nan peyi ke m chwazi a. Pa egzanp, m ap peze peyi a, epi kòm se sou Etazini, m ap mete l epi m ap chwazi Miami. Ok, mwen chwazi Miami. La, klèman la, m ap di wi, m ap aktive notifikasyon. La, klèman la, nou wè VPN nan konekte sou Etazini. Ok. Kounye a, tout sa nou gen pou nou fè, dabò, nou prale sou Facebook pou n al bay prèv la. Nou prale sou Facebook dabò. Epi nou prale kote k make paramèt e privasite a. Nou prale nan paramèt. Nou prale san. Apre sa, nou prale nan modpas e sekirite si toutfwa telefòn nou ta an fransè. Men pa m an espanyòl li ye, li make contraseña y seguridad. N ap peze l. Apre sa, n ap peze si telefòn nou an fransè, l ap di kote nou te inisye sesyon, tankou pa m an espanyòl, mwen, yo di ¿Dónde iniciaste sesión? M ap peze l. E m ap peze non paj Facebook mwen an. Si n ap remake, men, telefòn mwen an se Motorola Moto G04. Si n ap remake, e Florida, Miami, Florida, mwen te mete l, wè yo di mwen konekte Palm Springs, North Florida, United States. Ok. Si toutfwa ou te renmen videyo a, pa bliye abòne, pataje.